Sa nou anndan gwòt Basen Zim nan mezanmi, li gen 2 etaj. Selon sa granmoun ansyen yo di mesye yo, e moun ki te konn fè wout la ka soti jis Sèka la, Sèka, kòman l rele? Klodi sèlman ki te konn pase nan wout lan pou l al soti Sèka. Sèka Lasous oubyen Sèka Kavajal? Sèka Lasous. Ok, Sèka Lasous. Epi misye li menm li vin mouri. Sa vle di gwòt la gen 2 etaj, sa se premye etaj lan. Dezyèm etaj lan li menm se ladan nou pase pou al Sèka Lasous lan. E epi lè w ap gade la, dlo ap koule. Gon ti sous. Ti sous sa menm si dlo a te anpil, li pa fouti plen l. Paske ti sous sa li menm li gen mistè ladan. Rèd rèd. E dlo a pa fouti antre ladan. Mezanmi, e Basen Zim lan se yon bagay ki ekstraòdinè, hein. Men malerezman pa gen wout asfalte ki vin ladan. Alò ki pwojè touristik peyi a genyen? Hein? Ki pwojè touristik, hein?